papa. Yo, sa se yon fo manbe ye menm. M pa konn sa non menm. Kòman sa menm? Yo, ou vann mwen sim men ou di sim nan aktive, sim nan pa menm aktive menm. Yo, jodi a m p ap pran bagay menm. Swa ou remèt mwen kòb la, oubyen ou aktive sim nan ban mwen. Kòman? Lè m te ba w sim nan men, ou pa te tou aktive? Bon devan m aktive sim nan men. Yo, swa ou remèt mwen kòb la oubyen bay de a sim nan lakay la. Plis pou granmesi m te ba w li, 100 goud m te pran nan men w la. Yo, sa w pran Mesye, sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la? Mesye, mesye, ranje nou, Mesye, ok, mesye, mesye, m pale nou. M fè respè misye respekte moun. Gade. Mwen mesye ban m di nou. On sim m vann misye, m aktive sim nan devan misye, m ba misye sim nan y ale lakay, kounya misye ap fè diskisyon ak mwen. Yo, ban m di w. Misye vann mwen sim nan. M pa gen telefòn, di yo, m pa gen telefòn, on sim dedan. Misye di m sim nan aktive. Depi avè m ap tann moun rele m, pa gen moun ki rele m non. Non, pa gen moun ki rele m non menm. M panse se yon fo bagay nèg la tande. Bonjou, bonswa tout fanatik mwen yo. Si nou renmen travay m ap fè a, se abòne, pataje, like, kòmante. Lè sa w ap ankouraje nou plis nan travay ke n ap fè a. M garanti nou, depi videyo sa rive a 1K view, n ap jwenn yon bèl pwojè ki se Lavi de Ti Mama. Se yon trè bèl pwojè. Envite zanmi w, fanmi w al abòne avèk chanèl la pou nou kapab ret tann pwojè sa. Si w bliye non m, rele m Ti Mama Kreyasyon li ye.